Ou menm ki bezwen delivrans, ou menm ki gen baka k ap toumante w, ki gen vye dyab rasyal ki pa vle kite w dòmi, ou menm ki posede avèk movèzespri, ta vle yon delivrans kont tout vye dyab sa yo, ou menm ki malad, ki bezwen yon solisyon, ou menm ki gen yon pwoblèm, ou menm ki bezwen yon delivrans, ou menm ki bezwen yon chanjman, ou menm ki bezwen yon benediksyon, n ap tann ou demen dimanch lan, k ap dimanch Pannkot, 15 me. Si Dye ve. Nan legliz evanjelizasyon 3153 West Atlantic Boulevard, n ap kòmanse depi 10 è di maten pou 10 è di swa. N ap loure Bondye, egzalte non Bondye. Pral gen anpil bèl bagay ke Bondye pral fè. Nou nan yon sezon kote aksyon Bondye, m wè Bondye manifeste prezans li fò. Lendi dènye m al nan yon revèy, m al preche yon revèy. Lè m rive, tout moun ki te malad, nou priye pou yo tout jwenn gerizon sou lechan. Pami yo, te gen yon dam ki te soud nan zòrèy dwat, li pa t tande menm. Bondye fè l tande. Nou wè anpil bagay ke Bondye fè atravè legliz la. Gen yon dam ki te vin avèk walker. Bondye fè l sou lechan, Bondye delivre l, li pa mache avèk walker ankò. Te gen, nou wè moun ki te pa t ka wè byen nan zye, Bondye fè yo wè byen, moun ki pa t ka tande byen, moun ki te soud, Bondye fè yo tande. Anpil bagay ke Bondye fè, swa sou YouTube, sou website legliz la, w ap wè tout videyo sa yo de bagay ekstraòdinè Bondye fè. Te gen yon dam, doktè te ba l 3 jou, se 3 jou pou l viv. E Bondye te geri li, Bondye ba l yon kè nèf, paske l te gen yon pwoblèm nan kè, Bondye chanje kè a, li ba l yon kè tou nèf. Donk dimanch si Dye vle n ap tann nou apati de 10 è pou 10 è di swa. Vini ou menm ki bezwen yon bon delivrans, ki bezwen, lè n ap fè jounen an, n ap priye pou ou, n ap enpoze chak moun lamen, n ap priye pou ou. E nou kwè si e sèten, se pa nou ki pral fè, paske lòm pa ka fè anyen. Se Bondye ki geri, se Bondye ki delivre, se Jezi ki chase demon. Men nou kòm yon enstriman, li di nan non li na chase demon. Kòm yon enstriman, se Jezi ki fè tout glwa pou Bondye, tout glwa, egzaltasyon avèk li, tout remèsiman avèk li. Vini, pa bliye, demen dimanch lan k ap 15 me, si Dye ve, 10 è di maten pou 10 è di swa, nan lakou legliz evanjelizasyon, 3153 West Atlantic Boulevard, Pompano Beach, Florida, 33069. Thank you.